Edisyon Bouch an Sante sou Ayiti Konekte, samdi 10 jen 2017. Jodi a se Kisa k fè dan m pike? Zanmi, ban m mande w yon bagay. Èske w konn gen dan fè mal? Èske w gen doulè lè w manje yon bagay dous osnon bagay glase? Èske w se youn ki leve ak doulè nan mitan nwit? Men tou, èske w se youn ki pran swen bouch ou lakay? Ki se bwose dan w maten ak aswè epi pase fil dantè. Alo tout zanmi nan 4 kwen peyi Dayiti e patou, se Doktè Lenlen, moun nan Pòdepè an patikilye e tout kote k ap aprann ak Bouch an Sante sou Ayiti Konekte. Mwen p ap manke kòlèg e zanmi ayisyen ki Meksiko e an Ayiti, un abrazo especial. Kisa k fè dan m pike? Gen anpil rezon ki ka fè sa wi. Men kòm dabitid, kite m fè lekòl avè w sou maladi sa a ki lakoz anpil moun chèche chimen dantis. Se maladi sa a ke yo rele kari dantè, ki vle di dan pike. Kari dantè plase nimewo 1 nan lemond kòm maladi ki alabaz ke moun arive pèdi dan nan bouch yo, granmoun tankou timoun. Tanpri, aprann 2 mo sa yo jodi a ki se menm bagay. Kari dantè, dan pike. Nou ka tande mwen mete youn nan plas lòt pandan leson an, yo vle di menm bagay. N ap gen pou n wè nan leson an kisa kari dantè a ye, ki moun, kijan moun fè genyen l, ki siy ki montre ou gen kari dantè, ki konplikasyon kari an ka genyen, ki moun ki plis riske pou gen kari dantè oubyen dan pike, kijan pou konbat dan pike lakay ou, konsèy pou manman pitit ak timoun, konsèy pou tout moun an jeneral. Nou p ap wè tout pwen sa yo jodi a. N ap sèlman ba ou 3 ladan yo epi ak kèk konsèy toujou. Kisa kari dantè a ye? Lasyans di kari dantè se yon maladi ki atake dan e ki kontajye, ke yon moun ka transmèt ak yon lòt moun si bouch yo an kontak. Kari dantè atake matyè ki konpoze dan an e rann kote li atake an vin mou e menm vin nwa, se sa k fè yo ba l non dan pike. Malgre matyè ki fè dan an, sa ki parèt tou blan nan bouch ou a, se yon bagay ki di anpil. Yo rele l emay. Emay la, li pi di ke zo nan kò w. Se sa k fè, dan nan bouch ou se dènye bagay ki fin detwi apre lamò. Li pran anpil lane avan l disparèt. Malgre dan an di konsa, gen yon mikwòb ki ase entèlijan ki jwenn mwayen penetre matyè sa a ke nou di ki rele emay la. Se sa ki vin bay kari dantè. Men dòk la, dòk Lenlen, ou kwè w di dan an di se yon bagay ki pi di ke zo nan kò w. Kijan moun fè genyen l? A, w ap reflechi wi. Men sa pou w konnen, kari a oubyen dan pike a, se yon senp ti bagay ki alabaz li. Sa vle di, si w gen kontwòl sou li, ou p ap janm gen dan pike. A wi! Mwen ba w garanti ou pap gen dan pike. Senp ti bagay sa a, li rele plak. A, atansyon, mwen pap pale de plak lè w di fo dan. M ap pale w de kras ki rete kole sou dan an a chak fwa ou fin manje oubyen bwè yon bagay dous. Kras sa a ki rele plak la, se yon bagay mikwòb renmen pou fè nich. Mikwòb yo gen yon bagay espesyal yo mete nan plak la. Ou wè jan yo entèlijan? Yo fè plak la tounen asid. E se ak asid sa a yo detwi dan, yo detwi emay dan an. Yon fwa yo penetre emay la, e ki se bagay ki pi di nan kò a, donk pa gen pwoblèm ankò pou yo antre pi fon pou yo detwi tout dan an, si pa gen tretman. Men dòk la, ou di plak la, se li ki koz ou gen dan pike a. Donk, sa vle di, si fòk nou pran prekosyon a plak la. Men, ki siy ki montre ou gen dan pike? Ebyen, li senp. Siy ki montre ou gen dan pike, piske emay la se pati ki pi di nan kò a. Se li ki pwoteje lòt pati ki pa andedan dan an. Lòt pati sa yo, yo gen nè. Sa vle di, si w manyen yo, y ap santi ou manyen yo. Donk, ou ta di emay la se tankou yon pòt an fè ki pwoteje pati sa yo. Piske ou louvri pòt, ebyen, kabrit antre nan jaden w. Mwen te di w, pati sa yo gen nè. Ebyen, lè w manje oubyen bwè nenpòt bagay k al touche yo, ou santi yon sezisman pran nan dan an. Dan an vin sansib. Depi dan an vin sansib, premye bagay pou sispèk, se kari oubyen dan pike. A dòk! Nou konnen ou p ap fin ba nou tout bagay jodi a, men ou ta kòmanse ba nou yon ti konsèy annatandan pou semèn sa a, pou nou ede fanmi nou, epi menm lòt moun ki pa t branche, nou ta kòmanse aprann yo enpòtans pou yo kontwole plak la. Oke, oke. Ebyen, dakò. Sa n ap kòmanse fè, se pou nou bwose dan nou maten ak aswè, epi kòmanse pran abitid sèvi ak fil dantè. E ou pa bezwen mande m kesyon sou fil dantè a, paske m ap aprann nou li. Men, yon sèl bagay m ap mande nou, se pou nou pase yon 3 minit pou n bwose dan nou, se fason pou n ka elimine plak la. Donk pou jodi a, se sa mwen pote pou nou. M ap di tout moun mèsi. N ap tande lòt semèn ak plis bagay toujou. Se Doktè Lenlen. Bòn semèn.